Bonswa guys, kòman nou ye? Kòman nou pase jounen an? Se Nizer ki rantre lakay nou yon fwa ankò. Jan nou ka remake li, nou genyen yon tèt la. Nou prale mete yon tretman ladan l avan ke nou lave cheve an. Avan w lave cheve an, jan nou toujou di w, nou konseye w pa lave cheve an san nou pa grese li oubyen san nou pa mete tretman ladan l. Se yon tretman ke nou pral fè pou cheve sa. Jan n ap gade an la, cheve an vrèman bèl. E lè w pran swen cheve w, se konsa cheve w ap bèl. Mwen konseye nou, mwen toujou konseye nou fè sa. E ti videyo sa m ap lage pou nou la, nou p ap pran anpil tan, men nou vle pataje li avèk ou. Nou fè cheve an plizyè seksyon. Sa se youn nan seksyon yo ke nou pral pase ladan ni aprè. Ok. Mwen pral fè sa 2 seksyon. E pi, se konsa nou pral kòmanse avèk tretman. Rete gade videyo an guys, epi n ap wè tout jan ke mwen fè pou mwen mete tretman nan cheve an. Si cheve w te gen bouch li t ap pale, li t ap remèsye w lè ke w ap lave l, lè ke w ap lave l ou mete tretman ladan l avan. Li t ap remèsye w. E tou w ap vrèman satisfè lè ke w ap pran swen cheve w epi w fè tretman pou li avan menm ke ou lave l. Mwen toujou di nou sa, tout sa ke w ta renmen reyalize nan vi an, li mande pasyans, li mande anpil lanmou. Lè w ap fè yon bagay, ou gen lanmou pou li, ou pran pasyans, epi w ap pote rezilta. Jan n ap gade an la a, dèfwa gen tretman ou gen dwa fè pou cheve w, sa ka rive w santi l yon ti jan grate w, men tout sa ki bon nan lavi, li mande sakrifis. Se konsa, m ap mete yon ti tretman nan cheve an. M ap gen pou m montre nou kòman mwen te fè tretman sa a e nou menm nou kapab fè li tou pou cheve nou. Jan n ap gade an la. Nou wè tout sa m ap fè yo. Mwen p ap fin fè tout tèt la avèk nou, men mwen te vle, paske m pa vle pran twòp tan, men mwen te vle montre nou kòman mwen pran swen cheve yo avèk kliyan mwen yo. Mwen fini avèk sa, m ap jis trese li. Aprè sa, lè tout cheve a fini, n ap jis mete plastik ladan li. Si w gen yon bone plastik, li ankò mye. Men si toutfwa ke w pa gen bone plastik, ou ka jis mare li avèk yon sachè. Pou se ke, poukisa w mete bone plastik lan, jan mwen di nou an, mwen toujou di nou, lè nou fin pase yon tretman, swa nou grese cheve an, oubyen nou mete yon tretman ladan l, lè nou mete yon bone plastik ladan l, se ke se pou cheve an ka vini pou chalè, ok, pou kwi tèt lan, pou po yo ka ouvri, epi se konsa cheve an li menm, tout engredyan ki genyen nan tretman an l ap rantre nan kwi tèt lan, l ap rantre nan cheve an. E sa k fè ou mete yon bone plastik ladan l, oubyen ou mare l avèk yon plastik pou yon nonb de tan aprè ke ou fin met tretman. Tretman sa a li vrèman anrichisan paske li gen anpil bagay ladan l, nou pral gen pou nou prepare l ansanm, men mwen pa t vle pran twòp tan, mwen te jis prepare tretman an epi mwen di m ap montre nou kòman mwen aplike l nan cheve an avan menm mwen lave cheve an. Paske avan w lave cheve an, lè w mete tretman ladan l, li vrèman ede l, cheve a ap vrèman shine e l ap ede l grandi tou. Depandaman de tretman ke w mete ladan l lan. Paske gen tretman w mete, se pou cheve an ka shine, gen tretman se pou l ka ede li grandi vit. E sa n ap mete a li menm, non sèlman cheve an se yon bèl cheve, yon cheve ki vrèman an sante, epi l ap ede l pou l shine davantaj, epi pouse osi. Se konsa, se tout sa ke Nizer te pote pou nou, pou l montre nou, lè ke nou di w konsa, n ap ede w grandi cheve w, n ap ede w pou ke cheve w vin bèl, menm ki cheve a te kout, nou toujou di w sa fyè de li, pran pasyans avè l, epi se konsa n ap wè, n ap pote rezilta. Nou ka remake m ap fè vit, se paske mwen pa vle videyo an twò long, pou zanmi nou yo pa twò plenyen de jan videyo a long. Mezanmi, piga nou bay tèt nou pwoblèm si nou gade nou wè ke nou ta yon ti jan lè w ap mete tretman yo, ou wè l ta vle desann sou ou, tout sa se nan sakrifis lan. Tout sa se nan sakrifis lan. Gen tretman w gen nan prepare ki vrèman, ki epè, men konsa tou gen tretman ki likid. Sa li menm, mwen mete lèt ladan l, epi l gen lwil. Se sa k fè li, se sa k fè li likid konsa. Abòne avèk chanèl lan guys, like video nou yo, subscribe, share avèk zanmi nou, kite yon comment pou nou, di nou kòman w resevwa video yo, paske jan mwen toujou di nou nan kòmansman, toujou gen yon kòmansman e nan kòmansman yo, yo pa janm fasil, gen dwa sa nou ta renmen ofri w, nou poko ka ofri w li, men rete akwoche avèk nou, toujou gade video yo, bèl de notifikasyon yo, mete li sou tout, oubyen si telefòn ou an anglè, oubyen laptop ou, mete l sou all, pou ke chak video nou lage pou w ka jwenn ni. Pa bliye pase sou sit nou an, www.nizer.store, epi pou w ka jwenn bèl nouvo pwodui ke nou genyen. Si w bezwen yon wòb maryaj, ou bezwen tout akseswa pou maryaj, ou bezwen, ou menm gason, nou gen pou gason, nou gen rad timoun, nou genyen ekipman pou kwizin osi, nou gen anpil bèl pwodui, de nouvo pwodui 2021. Pase ale sou www.nizer.store epi se konsa w ap wè tout bèl pwodui n ap pale w de li yo. Bye! Se te tout sa ke nou te genyen pou ou. Nou espere n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Se te Nizer New Vision.